Facebook sa k ap fèt kòm mwen YouTube. So na eskize m si n tande bri nan videyo a paske m pa alabri. Ok, nan videyo sa jan m di w lan, n ap montre w kòman ou kapab fè machin ou fonksyone trè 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 rapid sèlman avèk 6 reglaj. Nou prale trè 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 vit pou videyo a pa twò long. Ou prale sou klavye machin ou an, w ap fè Windows R. Ok, epi w ap ekri regedit. Regedit, epi ou fè ok. L ap ba w yon notifikasyon, w ap di wi. Gen machin tou l ka pa ba w notifikasyon. E sa yo m te gentan ladan yo, m te ouvri yo, ban m fèmen yo. Ban m fèmen yo. Paske m p ap travay sou yo ankò. Ok, m fèmen sa yo. M ap mete l nan mod pa defo a. Ok. Lè w ouvri pa w lan, l ap mete l, w ap jwenn li konsa. Ou prale sou HKEY current user. Ou vin nan ti flèch lan, ou ouvri l. Epi ou prale nan control panel, ou ouvri l. Ou prale nan desktop la, ou ouvri l. Epi ou pral la, ou pral chèche menu show delay. Ok, meni. Ou fè doub klik sou li. Nan pa w la w ap jwenn li 40, w ap efase 40 lan, w ap mete l sou 10, epi w ap fè ok. Wè, ou fè ok, epi nou fin avèk premye etap lan. Eskize m pou bri an. Reglaj nimewo 2. Pou nimewo 2 an, w ap fè menm bagay lan. Windows R. Epi w ap ekri msconfig. Epi ou fè ok. Ok, ou prale nan service, w ap peze sou service. Ok, epi ou prale isit, nan sa w ap jwenn pa w lan li kwoche. Ok, w ap jwenn pa w lan li aktive, w ap dezaktive. Ok, wè pa m lan, m dezaktive. Ok, se trè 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 fasil. Ok, epi w ap fè ok. Sa se etap nimewo 2. Nou prale pou etap nimewo 3. Sa li menm, w ap efase tout kach ki sou konpitè a. Ok, w ap fè Windows R, w ap ekri prefetch. Ou ekri prefetch epi ou fè ok. L ap mande w èske ou dakò pou kontinye. Ou bay otorizasyon. Ou wè tout sa yo? Tout sa yo se vye bagay ki anrejistre sou konpitè a pandan swadizan sou entènèt oubyen pandan w ap enstale yon aplikasyon, yon lojisyèl, eskize, yo rete sou machin nan. Ok, pa m lan m gen kèk, m gen 2 3 jou la m ap navige sou entènèt epi m pa efase. W ap fè kontwòl A epi ou peze delete. Ou vini, ou efase tout sa yo nèt la, ok. Sa bri an, gen kèk p ap vle efase, just kite yo. Epi ou sòti. Nou prale kounya pou katriyèm reglaj. W ap fè Windows R. Epi w ap ekri temp, T E M P. Ou fè ok. Wè tout sa yo toujou se pou fè kontwòl A, se dokiman ki anrejistre kòm crash, cookie, ok, ou fè kontwòl A epi ou peze siprime. Ou efase tout epi ou sòti. Epi nou prale nan senkyèm reglaj lan. W ap fè menm bagay lan, Windows R. Epi w ap sèlman nan sa nou te ekri anvan temp lan, w ap w ap sèlman vin devan l, w ap mete sin pousantaj lan. Ok, ni devan, ni dèyè. Pou mete pousantaj lan, ou peze, ou kite dwèt ou sou shift nan klavye an, epi ou peze e pousantaj lan li nan 5 lan, sou klavye pa m lan, epi ou fè ok. Wè li, tout sa yo, tout sa yo, se reglaj ki sipoze efase. Ou fè Ctrl A, epi ou vini siprime. Ok, tanzantan fè sa sou machin ou an. Eseye tou, ou mèt eseye, w ap wè sou lan. Si l mache ak si l pa mache, just eseye. Ok, pou gen ki p ap efase, sa pa yon pwoblèm. Ou ka toujou retounen eseye ankò. Ok, nou prale nan sizyèm reglaj lan. La nou pral netwaye diske di machin lan kounya. Ok, pou nou fè sa, w ap ouvri fenèt lan. Ou prale sou PC. Ok, men tèt nou la, an m rekòmanse pou nou ankò. Ou ouvri, oubyen ou fè Windows E, epi ou vini sou biwo si machin ou an fransè, PC. Ok, ou vini sou local disk, ou fè yon klik, yon klik goch sou li. Ok, ou fè yon klik goch sou li. Ok, ann ale nou te poz, n ap kontinye. Ou vini isit, ou fè yon klik dwat. Ok, ou fè yon klik dwat, epi ou al antre nan pwopriyete. Epi la, an anglè, disk clean up. Isit, ou fè yon klik sou li. Ou poko fini toujou non, ou vini nan netwayaj, nettoyer les fichiers du système. Ok. Epi ou efase. Sa diske di lan li clean. Ok. Diske di an li clean. M panse se te tout reglaj sa nou te pote pou ou. Al eseye, eseye sou computer lan epi w ap wè si sa m di yo, si yo pa mache. So, n ap kwaze nan yon lòt videyo. M koube m byen ba pou mande nou eskiz pou bri nou tande yo. So, padone m pou sa.